Si w di vyole, fi oubyen gason? Ah baz, m pa vyèj ankò menn. M konnen m t ap jwenn ou la papa. Sa k pase menm? Sa w genyen? Kadejak yo sot fè sou mwen la baz. Kòman sa kadejak la menm? Baz, gen timoun baz. Anlè a la baz. M annik kanpe yo wè m baz, yo fouye m baz, yo vyole m menn. Lè w di, si w di vyole, fi oubyen gason? Ah baz, m pa vyèj ankò menn. Èske e fi oubyen gason? De ti medam menn. Kote yo ye? Kòman sa kote ya menn? Nan kafou la menn. Kafou anba la wi? Wi, men e pou pi rapid menm. Lè yo kouri dèyè m baz, m pase lè m vire. Pou la ka pi kout baz, lè m rive. Oh, kote misye fè la? Gad yon kaka. E nan kafou sa misye di? Ok. Nèg la jwenn fanm pou l di yo fè kadejak. Yon bagay m ap chèche anlè, m jwenn li atè. Fò m ta jwenn medam sa yo. Yo kilè ki ta ye? Wè ti granmoun sa? Ah, nou pral deplimen l la. Wè nou pral met tout sa k sou li cheri. Wè, 31 desanm nou pa ka pase l lèd. Gadon pwoblèm mesye. Misye pase m nan kaka. Non, e pase l pase m nan kaka. Hey! Kanpe la, kanpe la, kanpe la! Kote w al la? E zòn ou? Kòman sa medam? Kòman w ap filo nan zòn moun yo la? Sa k pase? Cheri ban m di w, se de demwazèl m ap chèche. Yo te ansanm avèk yon patnè m. Bon m gen sa pou bon. Bon sa pou ye misye. Bon m gen sa. Sa m gen la medam? Kòman sa m gen la? Oh oh, men tout sa k sou misye mwen. Retire, retire. Menm chemiz mwen an tou? Pou yon lòt sa, dezabiye l, dezabiye l. Depi l kouri la m touye l. Bon nou pran telefòn nan deja. Depi l kouri m touye l, pa okipe l. Ah, sa k pase misye la nan zòn moun yo? Gade yon ka. Misye pa fè nouvèl non menn. Ah. Dezabiye l, dezabiye radòt la. Tande, ban m vini ba. Pran, pran. Sa mwen pral di w, sa w pral di a, fèmen dan w paske nou poko ba w pawòl. Ok, m panse la nou sifi. Sa sifi. Non. Nou pa ka pran ankò, li genlè pa gen anyen. Bon, malandren pase pou l ale, wè depi w ta rele, depi w ta rele bare, n ap fout pase kou tande grimas. Ale, ale! Ale! Gad yon tenten! Ah misye te gen rezon l. Epi l di m se kadejak yo fè sou li. Wè nan renmen fanm mesye. M pèdi telefòn mwen, m pèdi bèl grenn chemiz mwen an m achte a.